Bonswa, bonswa, zanmi kamarad, kòman nou ye? Mwen menm, mwen se Bency Elistin, Bency Prod, ou konnen deja. Si ou konn gade videyo nou, w ap deja konnen se Bency Prod ki rantre lakay ou. Nou sou Facebook, WhatsApp, YouTube, epi nou sou TikTok. Pa bliye. Ok, videyo sa ou pral gade la, se yon lis videyo ki genyen ki rele kou Word an kreyòl. Se yon kou Word ke nou fè an kreyòl, an kreyòl ayisyen an, pou n kapab eksplike w Word, sistèm enfòmatik ki rele Word la, oubyen pwogram enfòmatik ki rele Word la, ki se yon pwogram ke tout moun ta dwe konnen. Dakò. La nou eksplike w li depi nan moun ki pi piti a, moun ki pa konn anyen menm nan, jis rive nan moun ki konnen anpil la. Nou aprann avè w e nou montre w tou. Pa bliye nou se Bency Prod, klike sou abòne pou, e pa bliye tou pataje videyo a. Pa bliye mo sa, pataje videyo. Ok. Jodi a, videyo nou pral fè a se kòman ou kapab mete yon bordure sou yon travay w ap fè ak Word. Ok, w ap fè yon lèt, ou bezwen mete yon ti bordure sou li, ou wè lèt la twò lan, ok, ou bezwen mete yon ti bordure sou li. E, pa egzanp, mwen gen lèt sa, mwen gen, ann ouvri sa. Ann ouvri sa pou nou montre w. Ok, nou ouvri sa. Kounye a, nou pral mete yon ti bordure, ok, yon ti bordure pou nou eksplike w. Pa egzanp, ann pran sa pou nou fè yon lèt avè l. Ann di sa se lèt la nou gen. Yon ti bagay sou Ayiti. Ann di sa se lèt la nou gen an. Sa yo, sa k fè m fè yo rapid konsa, se paske mwen eksplike yo deja. Mwen eksplike yo deja nan lòt videyo. Ok, n ap fè l fon ti pi gwo. Dakò. La, ann di sa se lèt la w gen an. Nou montre kòman fè lèt deja. Sa se jis pou yon egzanp. La se lèt la w gen an. Ok. Kounye a, ou menm, ou ta vle mete yon bordure, ou wè lèt la twò senp, ou di, bon, m ap mete yon bordure. Ok. Yon bordure, se kisa? Se nan zòn sa a, zòn kote nou ye la, ok, ou vle mete yon bagay. Ok. Premye bagay ou dwe fè, se pou ale nan mizanpaj. Nou travay deja avèk akèy, nou travay avèk ensèsyon, nou travay avèk desen, konsepsyon, kounye a n ap prale nan mizanpaj. Ok, mizanpaj, nou desann nan ti flèch sa la. E m ap fon ti kanpe la pou m di w, ou menm k ap gade m la, si Word sa m ap sèvi ansanm avè l la, m kwè se Word 2021, e si Word pa w la se 2010, 2019, 2013, w ap jwenn li nan desen. W ap jwenn li nan pati desen an. Men la, nan Word 2021, pou moun ki pi wo yo, l ap nan mizanpaj. Sa depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Ok. Kounye a w ale nan ti flèch ki anba a la. W ale nan ti flèch ki anba a la. Ok. Ou wè kote m ye a? Nan mizanpaj, nan ti flèch ki anba a. E anba adwat, ok, anba adwat oubyen agoch òdinatè a, w ap jwenn sa k rele pati ki rele mizanpaj la. Ok. W ap jwenn pati ki rele bòdi a. Ok. Kounye a m klike sou bòdi a. Kounye a la, tout sa yo se bòdi ke m kapab mete. Ok, sa se stil de bòdi ke m kapab mete, ok. Pa egzanp, si m mete sa, ok, si m mete sa, ankadreman, ou wè la, m gentan gen yon bòdi, ou wè, men sa ki rele bòdi a. M gentan gen yon bòdi. Mentnan, ann tounen ankò. Ann tounen ankò nan bòdi. Ok, si m mete sa, si m ale la, m gen bòdi a la, bòdi m fin fè a. Ann di bòdi m fin fè a, m vle fè l pi laj. Ok, lajè bòdi a, e 3.4. Si m vle fè l pi laj, m ap prale la pou m fè l pi laj oubyen m, ok. Men nòmalman, gen moun ki plis renmen itilize bòdi pèsonalize. Ok. Bòdi pèsonalize yo, w ap prale la pou mete bòdi pèsonalize yo. Ok. W ap prale la pou mete bòdi ki pèsonalize yo. Gen anpil nan yo m pa wè pou ki yo ye, men gen moun tou ki renmen yo. Ok. Men gen nan yo tou ki bon. Pa egzanp, si, egzanp, ban m montre w yon bagay. Si m ap voye yon lèt bay yon moun, pou, pa egzanp, yon ti fèt Nwèl. Yon ti fèt Nwèl. Si m mete sa, depi moun nan wè lèt la, l ap wè se pou yon fèt Nwèl. Ok? Sa vle di, nou wè, nou chanje paj la, nòmalman, nou wè se pou yon fèt Nwèl. Kounye a, m pral montre w yon dezyèm fason kote. Mwen, pou mwen menm, sa Word bay yo, yo manke tèlman chik. Ok. Yo manke tèlman chik. Yon moun ki swiv mwen byen, w ap konnen mwen, m toujou renmen bagay ki chik, bagay ki nòmal. Dakò. Pa egzanp, ou ka mete sa, la senpleman, se pou gwosè a, ok, pou lajè a. Si w vle fè l pi piti oubyen pi gran, sa se ou k konnen. Ok. Vwala, nou chanje l. Kounye a, nan sa n gen la a, nou pral fè yon lòt bagay. Nou pral mete de bòdi pèsonalize ke nou telechaje. Pou sa, mwen pral kite yon link nan kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a, mwen pral kite yon link pou nou ke nou kapab telechaje dè milye de bòdi ke nou kapab pèsonalize pa nou dirèkteman. Ok, m ap kite yon link pou nou, sof nan kòmantè, nan premye kòmantè, oubyen m ap kite yon link pou nou nan deskripsyon. Pa bliye kòmante sa ou ta vle m fè nan Word la, ki bagay ou pa ka fè nan Word, kòmante, oubyen si m ale twò rapid, ou dwe kòmante pou mwen. Dakò. Kounye a la, n ap prale nan ensèsyon, ok. Anvan, n ap efase sa yo nou te fè a. N ap efase yo, nou fè back pou nou efase, oubyen tou ou ka klike sou li ou efase. Nou fè back. Ok. N ale nan ensèsyon, kounye a se pou n mete imaj. Si w bezwen konnen kòman pou mete imaj, gon videyo m fè dirèkteman pou mete imaj, w ap wè l. W ap wè l gen nan 5 dènye videyo Word yo, gen yonn nan yo ke se pou mete, kòman pou mete imaj sou yon paj Word, li rele dirèkteman. Ok. Mentnan, m ale sou imaj, imaj sou cet appareil. Kounye a, sa m te bezwen an, pa bliye m te di w se nan telechajman. Ok. Mwen te telechaje l. Avan tou, m ale kote ki di bòdi a. Ou menm w ap telechaje l, epi w ap ekstrèt li. Ban m montre w kòman pou ekstrèt. Ban m montre w kòman pou ekstrèt. Ok. Ban m montre w kòman pou ekstrèt. Ban m fè back nèt pou m montre w kòman pou ekstrèt, paske m di se pou videyo sa, se pou moun ki pa gen anyen menm. Ok, la m fin telechaje. M fin telechaje pwogram ke m pral kite pou nou an, oubyen ti kalpeta ke m pral kite pou nou an, ti folder a, m fin telechaje l. W ap fè doub klik sou li. Ok, lè w fin fè doub klik sou li, epi la w ap fè klik goch oubyen, si w pa vle fè klik goch, w ap prale la kote ki di extract la, w ap extract li, w ap klike sou extract epi w ap bay. Oubyen w fè klik goch, ok, epi w fè extract, wè extract all, epi w ap klike sou extract all, l ap retire l sou WinRAR, l ap mete l sou yon kapèt ke w ka itilize, oubyen sou yon folder ke w ka itilize. Ok. Pa bliye, mwen di w, link sa m ap kite l nan premye kòmantè a oubyen m ap kite l nan deskripsyon videyo a. Kounye a, ban m montre w kisa k gen ladan l. Men li. Ok. Tout sa yo se bòdi ke m pral kite pou ou, ke ou kapab mete nan yon lèt oubyen nan yon kalta oubyen nan yon pwojè w ap fè sou Word. Kounye a, ann ale sou Word la ankò pou m montre w kòman pou mete l. Mwen rive sou Word la, m ale sou imaj, mwen te di ensèsyon, m ale sou ensèsyon, epi m ale sou imaj, m ale sou cet appareil, pa bliye m montre fè sa deja, se sa k fè m ale rapid, ok, m ale sou bòdi. M ale sou bòdi, m fè doub klik sou li pou l ouvri. Kounye a, m ale, mwen gen yon ti lèt mwen, m bezwen mete yon bòdi sou li. Pa bliye se pa sèl sa w ka mete, ou ka ale sou YouTube tou, ou sou Google dirèk, ou chwazi bòdi ke w vle, ou telechaje bòdi an pou w vin mete l. M pral montre fè sa talè. Ok. Kounye a la, m ale, m chwazi ti bòdi sa, pa egzanp. Ok, ann chwazi bòdi sa. M chwazi bòdi sa, ensere. Mentnan, sa w vle, sa w dwe fè, ou dwe fè yon klik goch sou li, epi w ale nan abi, ou mete l dèyè le texte. Ok, yon fwa ke ou mete li dèyè le texte, epi ou ouvri. Pa bliye, chak lè nan tout videyo nou toujou di w, lè w ap ouvri, ou ouvri la oubyen ou ouvri la. Ok, la li montre, li manke wotè, mwen mete wotè ladan l pou l ouvri. Mwen gade la, Mwen mete yon ti bòdi. Men sa pa tèlman ale avèk sa nou gen an, paske tèks la twò gwo. M ap chanje l. M klike sou efase. Epi, mwen tounen ankò. C'est pareil. Ok. Mwen mete ti bòdi sa. Ok. Mwen fè ensere. Kounye a m ap klike dèyè le texte. Ok. Habillage. Ok. Ann ale. Dèyè le texte. Mete l dèyè tèks la. Ok. Mwen ouvri. Pa bliye, nou ka fè ti ouvri la tou, paske se yon bòdi li ye, li p ap defòme. Si se yon foto, nou pa ka ouvri l la. L ap defòme l foto a. N ap ouvri l dirèkteman nan pwen rankont yo. Ok. La, nou gen ti tèks nou, nou ka senpleman fè bòdi a desann pi ba. Ok. Vwala. Yon fwa ke m klike la, mwen gen bòdi a trè klè. Bon, mwen gen moun k ap rele. M ap fin fè videyo a, apre videyo a, m ap reponn ou. Dakò. Mentnan, la, nou gen ti bòdi nou trè cool, trè chic. Ok. Èske n la? Dezyèm fason, twazyèm fason nou kapab fè l, se ale sou, an nou ale, an di ke nou bezwen bòdi a, se yon drapo Ayiti. Pa egzanp, nou gen drapo Ayiti a la. Ann klike sou drapo Ayiti. Ok, an nou klike sou imaj pou nou pran drapo Ayiti a. N ap telechaje yon drapo. Ok. N ap telechaje yon drapo. Depi yo pale d'Ayiti, yo montre yon foto, foto radòt. Ann telechaje yon drapo. Ok. N ale la, nou mete drapo. Ok. Mentnan, nou ale, nou tounen sou Word ankò. Pa bliye, nou te montre w plizyè fason w ka telechaje. Nou te ka jis pran foto a, nou voye l sou Word. Nou montre w sa deja, nou pa fè l konsa. Bon, bòdi sa nou te gen la, nou pa bezwen l ankò. N ap desann sa yon ti jan pi ba. Nou pral mete bòdi a nou lòt fason. N ap prale sou ensèsyon. N ale sou fòm. Ok. Sa n te bezwen an, n ale sou fòm. Ok. Nou klike yon fòm la. Nou mete yon fòm. Dakò. Lè n fin mete yon fòm, kisa n fè? Nou mete fòm nan pou l gade dirèkteman sou, pa egzanp, pou l, men, ok. Nou laji fòm nan dirèkteman nan lajè paj la. Mentnan, nou fè doub klik sou fòm nan. Ok. Lè n fè doub klik sou fòm nan, kounye a n ale nan ranplisaj, kote ki di ranplisaj la. Kounye a lè n rive nan ranplisaj, si n vle nou ka kite fòm nan konsa, nou fè, m pral montre w yon bagay, ok. Lè nou ale nan ranplisaj, nou mete yon imaj. Lè n ale imaj, à partir d'un fichier. Ok. Mentnan, n ale nan telechaje, pa bliye se la n te telechaje. Èske imaj la se sa l te ye? Sa se yon GIF, li di. Ok, descargar el drapo. Men drapo nou te telechaje a, kounye a nou ensere. Ou wè la, nou gentan mete yon drapo nan tèt lèt la. Èske w wè byen? Nou senpleman mete yon drapo nan tèt lèt la. Dakò. Kounye a, m ka di, mwen menm pèsonèlman, m pa renmen l. Pou ou menm, ou ka renmen l, mwen menm pèsonèlman, m pa renmen l. Poukisa? Se paske depi m fè yon bagay e pou l fèt nan yon fason kote yon moun ki wè l, li wè l bèl. Kounye a, ann fè doub klik sou imaj sa, m sonje. E kounye a, n ap prale la, nan modifye fòm, pa egzanp, fò m fè bagay la pou l soti pou mwen menm dirèkteman. Modifier les points. Kounye a, m ap mete yon ti pwen la. M mete yon ti pwen la. Oh, ya pa pwen yo pa vle monte. Modifye fòm. Ayayay. Modifier les points. Apa l pa vle monte, apa l pa vle monte. Modifier les points. Apa l pa vle monte, sa k ap pase la? Ok, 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 ok. Ann di. Pa egzanp, sa k ap pase la, se paske m ap sèvi ansanm avèk, e ou konnen depi se desen w ap fè, se avèk curseur pou sèvi dirèkteman, yon souri pou sèvi avè l. Sa k ap pase la ki fè m lan konsa, se paske m ap sèvi avèk, kòman yo rele, curseur laptop la dirèkteman. Konnen lè w sèvi ansanm avèk souri, nenpòt nèg ki konn fè desen konnen, si w sèvi ansanm avèk souri a, l ap pi bon. Ou fè yon bagay ki pèsonalize pou ou dirèkteman, ok? Ou fè youn ki pèsonalize pou ou dirèkteman. Ann di, nou mete l la. Se sa k fè m lan konsa. Nou la. Depi se avèk dwèt ou, w ap sèvi dwèt ou kouri kite bagay la, men. Nenpòt nèg ki konn fè desen, konnen sa. Ok? M pa konn si nou vle konprann nan ki nivo m vle ye a, non. Ann di, ay, ay, ay. Apa li retounen ankò, li retounen pa bon ankò. Modifier les points. Ok. Vwala. Vwala. Pwen sa. Ok. Fè yon ti bagay ki kapab. Ok, bon, vwala. Modifier les points de 1, ok, dezyèmman. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, fò l bon. Se pa nou k ap fè l. Ok. Wè, èske n wè? Nou fè l malgre nou pa gen yon kisèt, yon souri dirèkteman nan men nou, men nou fè l avèk dwèt nou la, nou fè l byen. Ok? Èske n rann kont jan yon twazyèm fason? Sa vle di nou ka mete yon kabese la, nenpòt moun ki wè sa, l wè nou pale de Ayiti. Kounye a, si nou vle, nou ka fè yon kopi de sa, kopye, epi nou mete l anba tou, ok? Nou kopye, ann retounen mete l la ankò. Men pa bliye, pou l deplase, lè w rive la, pou l deplase, fòk ou fè dèyè le tèks. Fòk ou ale mete l dèyè tèks la. Ok? E dèyè le tèks, kounye a w ap ka deplase l. Vwala. W ap ka deplase l. Sinon, ou p ap ka deplase l. Èske n la? Kounye a, menm sa a, nou ka chanje l. An nou vire, depi w ap fè bagay sa yo, fò w gen souri. Ok. Nou bon. Vwala, nou mete yon ti tèt, yon ti pye. Ok. Kounye a la, an nou efase sa. An nou mete l la, nou efase l. An nou klike sou li, nou efase l. Epi la, wè nou gen ti tèks nou ki vrèman nòmal. Èske w la? Pa egzanp, mon kat, mon lèt. Nou menm pi byen fè l ke jan nèg Ayiti yo fè l la. Pa bliye si w wè sa tèt anba, nou ka vire l, nou fè ble a vin parèt. Men sa yo nou montre l nan desen deja, nou pa bezwen apre montre l ankò. Èske w la? Nou montre w 3 fason dirèkteman ke w kapab fè yon bòdi pou yon lèt oubyen yon travay w ap fè sou Word. Premye fason an nou di w se Word dirèkteman ki bay li. Dezyèm fason an, se lis ke nou kite pou ou a. Twazyèm fason an, se sa nou sot fè la. Menm si nou pran ti tan ladan, men bon. Pa bliye nou se Bency Prod, nou la pou nou prezante w yon kou Word ki rele Word an kreyòl, kote nou eksplike w Word la pati pa pati. Depi soti nan yon timoun piti jis rive gran. Ok, nou sou sizyèm videyo a, m espere ke gen moun ki ap swiv depi nan premye videyo a jiska sizyèm nan. Nou se Bency, à la prochaine.